What's up, y'all? It's your girl Renee back with another video. If you guys are new to the channel, welcome to Renee Family and Friends, where over here we keep it positive only. Byenvni tout moun ki nan chanèl lan. M remèsye tout moun, tout moun, tout nouvo moun genyen yo ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Mèsi, remèsye nou anpil, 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 anpil. Tout rèv, tout pwojè, tout sa m vle, timoun, m vle pou m rive avèk 10,000 subscribers. Si nou wè, ann wè si nou ka ede m akonpli ti misyon sa, timoun. An nou di gwo misyon sa. Men a ti bagay nou ka fè. Pataje, n ap pataje videyo, n ap kòmante, n ap like videyo, n ap share videyo, n ap fè videyo a mache, timoun. Silvouplè, timoun, m vle gen 10,000 abòne sou YouTube lan. Pa bliye pou nou pataje videyo a, abòne avèk chanèl la, pou nou ka fè 10,000 abòne a. Pou nou, si nou te ka antre an 2027 la, ansanm avèk 10,000 abòne. Ok, timoun, kounye a la, li minwi 26, ok? Li minwi 26. M pral fè yon ti benyen, paske nou konnen m pral leve avèk 4 è pou m al travay. Kounye a m te di konsa, m t ap jis ba nou yon ti vlog nan maten, men m deja konnen, m se yon moun ki deja pa renmen leve bonè, kounye a la lè pou m leve pou m pran kamera sa pou m rekòde, m fè, m pral nan travay moun yo an reta. So sa vle di ke m vin pa p fè li konsa, m ap oblije ba nou yon ti night time vlog, ok? M ap ba nou ti videyo sa, yon ti videyo trè senp, ou konprann, nou pa pral fè pil bagay, jan m di nou an, se yon ti videyo. M pral benyen, bwose bouch mwen, lave figi m, bagay sa yo, ou konprann, lave bòbòt la, ou konprann? Epi pou n al dòmi fre. Pou n al dòmi fre. Epi se konsa. Ann nou swiv, ann nou gade ti videyo ansanm avè m. Ankò, don't forget to click like, click share and subscribe. And also, ann nou try pou nou fè chanèl la monte ansanm avèk 10,000 abòne. Ok? Moun ki poko abòne yo, pataje videyo ansanm avèk yo, lage yo paj lan nan gwoup, di yo vin sipòte Renee Conquer, timoun. M ap remèsye nou anpil, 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 anpil. Ok, timoun. So, m gentan pale twòp ba nou la. So, ann ale. Ok, jan nou ka wè la, m gentan prepare dlo m. Ready? M gentan prepare dlo. Ooh, m santi dlo a frèt, wi. I don't know why I have the AC. M pa konn poukisa m ouvè AC an pandan m pral benyen, li vin fè m frèt, fè m pa anvi benyen. Men ou konn sa k pase? AC an ouvè ou pa, m ap benyen. Paske aswè an se ti videyo sa m vle ba nou pou nou gade, pou nou enjoy. Ok? Jan m di nou an timoun, pa di m anmègde nou non timoun, men fòk nou abòne avèk chanèl lan. Please timoun, m bezwen 10,000 abòne an timoun. Pa bliye abòne, abòne, abòne avèk chanèl la. Ok? M pral antre nan dlo an timoun, talè. Alright guys, so, m gentan fin benyen. Oh, sa pa pwoblèm. Kounye a, m gentan fin benyen. Kounye a la, sa m pral fè? M pral lave vizaj pa m. Lè m ap benyen, m pa lave vizaj pa m a menm savon an. So, e sa k fè nou wè m fin benyen, men kounye a m pral lave vizaj pa m, bwose bouch pa m, epi met kilòt sou mwen menm. Ok, malgre m pa gen moun k ap dòmi avè m, men m ap met ti tanga sa pou m dòmi, hein. M met yon ti tanga pou m dòmi, hein. Timoun, menm si ou pa gen moun k ap dòmi nan do w, ou dwe dòmi a bèl ti kilòt. Met bèl ti kilòt ou sou ou, anvan w al dodo. Konprann? Sitou lè mari w pa pre w, mari w lwen w, mari w pa pwòch ou. Konprann? M ta montre nou la, nou ta mande, nou ta wè, nou ta vle wè. Wayy, nou p ap wè. M p ap montre nou. Nou soumoun twòp. Sa se savon m lave figi m. Se sa k fè nou wè vizaj mwen pa gen mak, pa gen koulè, pa gen okenn bagay. Se a savon sa m itilize sèlman pou vizaj pa m. Se sa k fè m di nou konsa. Se sa k fè m di nou, m pa lave vizaj pa m avèk menm savon m benyen. M pa fè sa. Men menm savon m benyen, m pa lave bòbòt mwen avè l. M gen savon m benyen, m gen savon m lave figi m, m gen savon m lave bòbòt mwen. Ok. Se konsa m lave figi m. Avèk savon sa, m fè l konsa timoun. Paske avèk savon sa, si w ta pral gen akne oubyen si w ta pral gen okenn bouton leve nan vizaj ou, li tou retire yo, tou kouri dèyè yo anvan yo menm leve menm. So, nou wè li? So, e sa k fè m itilize l. Li pa gen okenn sant. E pa savon sèlman m itilize. M genyen pwodui sa tou. Sa se menm savon an, men sa se scrub lan. Lè w gen sa yo, yo prevent you from having any acne on your face. Ok? Ok, nou wè? M gentan lave di vizaj mwen, vrèman pèch. So sa vle di kounya, m ap itilize sèvyèt sa a, w wè? Sa se sèvyèt m benyen, sèvyèt m siye figi m, e m gen sèvyèt m siye bòbòt mwen tou. M pa sèvi tout, m gen yon bagay pou chak bagay nan kò m, ok? Ok, kounya m pral bwose bouch mwen. Bwose dan nou anvan n al dòmi. Ok, m gentan fin bwose timoun. Ok timoun. Finalman, n ap pase ti krèm. Sa se ti krèm vizaj. M pa ka itilize tout krèm nan figi m, li brile m. Nenpòt lòt krèm m itilize, kòm figi m sansib anpil, so, sa se pou sensitive skin. Ou menm ki pa ka itilize tout krèm, epi ou p ap douko, ou bezwen bon ti krèm pou ki pou pase nan vizaj ou, li vrèman bon anpil. M pa fè pwomosyon. Sa e deodoran m itilize. Konsa nou pral dòmi cheri. Epi, sa e krèm n ap pase sou po. Ok. Fè ti. Lè konsa, lè w dòmi. Ey, timoun, lè w wè nou fè, nou al benyen konsa, lè pou nou leve nan maten. Nou pa ka leve non, tèlman nou byen dodo, wi. Byen dòmi, wi. Pa bliye anba tete w nou, medam, pa bliye anba tete nou. Fòk nou pase krèm anba tete nou tou, nou konprann? Ti pye nou, pase krèm nan bò kwis nou, konprann? Konsa m al dòmi, cheri. Konsa m fè, bebe. Konsa m pran tout krèm sa. Krèm nan tonbe vide nan men m. M pa konn poukisa li vide fò konsa. Talè timoun, m pa ka moutre nou tete m. Oh, bagay malè wi. Ok timoun, se konsa m pral dòmi. Se konsa m pral dòmi. M pa konn de ou, men se konsa m pral dòmi. M pral byen dodo la. Si mari m te la, si bebe m te la, si bebe m te la, m t ap pran règ kòk mwen avan m al dòmi la, paske m t ap byen dodo. Aprè m fin fè benyen, kalite benyen sa la. Timoun, aprè kalite benyen sa la, epi w gen yon nèg ki kanpe dèyè do. Hey! Ou tèlman, ay, ey, ou tèlman kouche sou kabann nan, bwa l rèd, epi ou menm, ou anvi. Antouka, don't forget to subscribe to the channel. Pa bliye.